kòman nou ye? Byenvini back ankò yon lòt fwa sou chanèl lan. Salut tout moun, kòman nou ye? Welcome back ankò sou chanèl lan. Si ou pa konnen non, mwen se Fritz Love, ok? Mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. So, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, me voici. Mwen di nou m ap fè efò pou m pote videyo pou nou. Chak 3 jou m ta sipoze poste yon videyo sou chanèl lan kounya. Paske mwen poze kesyon sou Instagram, se nou menm ki di m sou kisa pou m pale, paske nou konnen m poko ka fè prank. M poko gen bagay m pa ka fè sou chanèl lan. So, li bon si nou ban m ide videyo de kisa pou m pale. M pa konn si nou, ban m fè yon ti avanse sa dèyè. Pou nou ka wè m. Timoun mwen fè yon ti kache la m paske vant mwen yon ti jan twò gwo. Ok, yeah, vant mwen yon ti jan twò gwo, mes amours, vant mwen gwo anpil, anpil, anpil. So yes, se nou menm ki di de kisa pou m pale sou chanèl lan. So chak lè m poze kesyon sou Instagram, nou reponn mwen, m ap omwen fè 2 videyo de sijè nou di pou m pale yo. So mwen te poze kesyon, epi m te jwenn anpil moun di men kisa yo ta renmen. Chwazi sa m wè ki pi enpòtan oubyen ki pi enteresan pou m pale de li. Ok, so videyo jodi an, avan w kòmanse, m ta renmen pran le tan pou mwen di mèsi avèk chak moun ki gade 2 dènye videyo mwen poste yo. Si w poko fè sa, al fè sa paske videyo yo vrèman enpòtan. Se share videyo a, ok? Se share videyo a paske m twouve se yon videyo ki enpòtan anpil anpil pou nou share li avèk moun ki nan depresyon. M panse l ap ede anpil lòt moun. Pataje yo avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, nou konnen ki an depresyon, fanmi, zanmi nou, nou konnen ki an depresyon, li enpòtan anpil anpil pou nou pataje videyo a. So, mwen vin avèk yon nouvo, kòman m te ka di sa, se yon fason pou mwen remèsye chak moun ki sou chanèl la. Chak lè mwen fini avèk videyo an, mwen fin pale de sa m ap pale an, mwen pral fè yon tiraj, ok? Mwen ekri non kèk moun ki anba YouTube la. But se pa menm non yo m ap ekri chak videyo. Mwen pral fè yon tiraj, m ap pran 2, m ap pran 2 non nan bòl lan. M ap site non moun yo jis pou m ka bay yon kout remèsiman. Chak lè m fè videyo se konsa, se yon fason pou m montre nou ke m apresye nou, mwen wè nou, mwen wè tout moun ki anba videyo m yo, tout moun ki like, tout moun ki te manke m yo. Videyo jodi an, nou pral pale de premye fwa mwen te fè l avèk yon fi. Ok, mwen pral eseye pa twò rantre dans les détails, paske ou pa janm konnen, ou gen dwa gen timoun k ap gade YouTube lan. Mwen pral eseye pa di twò gwo, ou konprann, twò gwo mo, bagay sa yo, m ap eseye ale delikatman. Gon moun ki te mande pou m te pale premye eksperyans mwen avèk yon fi, kòman sa te ye. Alò, premye bo m avèk yon fi se te an Ayiti, mwen te lise Jean Jacques, pou moun ki konn lise Jean Jacques. Li te lise Marie-Jeanne. Sa se te premye bo m. But premye eksperyans mwen avèk yon fi, se te o Kanada. E se te avèk yon demwazèl, ok, ke mwen te renmen. Kòman sa te ye? Se te vrèman ekstraòdinè, guys. Sitou, m konnen se premye eksperyans mwen, se premye fwa m ta pral fè sa ansanm avèk yon fi. Jan m di an, lè m te an Ayiti, m pa t kouche avèk fi, but mwen te bo. Ok, mwen te bo avèk fi, mwen toujou konn bo, but nou pa t janm ka rive pi lwen paske te gon krent. J'ai grandi dans une famille chrétienne, adventiste du septième jour, bien entendu. Sa vle di ke gen bagay ki pa t, pou mwen menm, li potko lojik, li potko nòmal. Kòman sa te ye pou premye fwa? M pa pral vrèman antre nan detay entim, men m ap di kòman sa te ye. Pou mwen menm, se te yon pi bèl eksperyans. Se te pi bèl eksperyans mwen. Paske pou premye fwa lè w ap fè lanmou avèk yon fi, sitou fòk ou fè l avèk yon moun ke w renmen. M pa ta swete premye eksperyans ou avèk yon fi, se yon moun ke w jwenn nan lari an oubyen yon moun ou jwenn ke w nan klèb. M ta renmen premye eksperyans ou se avèk yon fi, yon moun ke ou an koup. Se bèl bagay. Se yon bèl eksperyans. M pa vrèman gen gran choz m kapab di. Se yon bèl bèl eksperyans paske moun nan li potko nan gason ditou ditou e se mwen menm ki te premye e se mwen menm ki te premye moun li ta pral fè lanmou ansanm avèk li tou. Sa vle di ke pou mwen menm se pi bèl bagay ki rive m, ki rive m. Pou premye fwa, se te pi bèl bagay ki rive m. Paske yon moun ki vyèj, yon fi ki vyèj, Ou pral fè lanmou avè l pou premye fwa. Se ou menm ki pral premye moun ki pral bo l, ou menm ki pral premye moun ki pral karese l, ou menm ki pral premye moun ki pral konn kò l. Sa vle di ke se pi bèl kado, se bèl kado. Sa vle di premye eksperyans lan se te yon bagay ki te vrèman ekstraòdinè men. Demwazèl lan se yon bèl fanm, bèl grenn fanm, bèl fanm, bèl atis. Pou moun ki bezwen konnen wi se yon atis. An men m pap bay manti Fritine pa janm vrèman frekante moun. M pa di m, m pa renmen pou nou di m zuzu oubyen m piki whatever. But m pa janm vrèman frekante moun ki yon ti jan, m pa, antouka, m pa kòman m te ka di sa. But yes, premye eksperyans mwen avèk yon fi, se te yon bagay inoubliyab. Jis kounye a, menm si m gen yon mennaj, de mennaj, m ta marye avèk yon fanm, m pap janm bliye premye eksperyans mwen avèk yon fi. Paske se te avèk yon moun ke mwen te renmen. Se yon bèl grenn fanm. E fanm nan potko nan gason, l potko nan fi. Se mwen menm ki ta pral premye touche l, se mwen menm ki ta pral premye ba l ti bèf, ok? So sa vle di ke bagay yo te waw, waw, kòmsi waw, ok? Kòmsi waw. Se te ekstraòdinè. Pou mwen menm, se pi bèl eksperyans ki make vi m, ok? Ki make vi m. Avèk moun sa, ok? Se te vrèman byen. Epi, m panse tou se te yon eksperyans ki te vrèman byen pou moun sa. Bon, moun sa, m pap di son moun mwen regrèt nan vi m, paske fòk ou konnen, peu importe eksperyans ou fè avèk premye mennaj ou, ou pa janm konnen si se moun sa k ap mennaj ou, ou pa janm konnen si se moun sa k ap moun vi w. Men, se mwen menm ki pa t gen pasyans, paske m te fenk ap. Ou konprann? M te lage, m te lage. Ou konn wè lè yo di w konsa, lè w te mare yon bèf yon kote pou 10 jou. Epi w annik lage l nan savann nan l jwenn manje, fò l manje. So se konsa m te santi m nan moman an. M te fenk fè coming out mwen, tout moun te konnen m renmen fi. Sa vle di ke m te bezwen yon mennaj a tou pri. M te bezwen mennaj a tou pri. Poutan, si m te pran pasyans avèk moun sa, m te gen dwa, li te gen dwa nan vi m kounya. Li te gen dwa la. But moun nan tou potko vrèman konn sa l vle. Paske zanmi l kote l t ap jwe nan djaz l ap jwe an potko konnen si l renmen fi, paran l potko konnen. Se te yon ti jan konplike e mwen menm mwen te vle yon moun kòmsi pou m pa nan kache, pou m pa nan, ou konprann sa m di w lan? Ya, so, epi m panse l pa t ap bon pou karyè l tou pou tout moun konnen ke l renmen fi, paske pa bliye m se yon figi piblik. Tout moun konnen m. Li te gen dwa pa vle moun konnen si l ansanm avè m tou. Sa vle di ke tout bagay sa yo fè ke mwen menm ansanm avèk moun nan pa t ap ka rete ansanm, men nou toujou zanmi jiska mentenan. Nou toujou zanmi, nou toujou pale, m toujou rele l tcheke sou li, l toujou ekri m. E m vrèman kontan paske moun sa se yon moun ki akonpli yon pakèt bagay nan vi l, mwen vrèman fyè de li. E m t ap pale avè l tou, l te di m li gon mennaj an Ayiti, m kontan pou li, ke tout bagay ap mache byen men. Men nou toujou rete zanmi, men ya. M pa konnen si l vin Kanada, si l vin Kanada, si m wè l, èske gon bagay k ap pase antre nou, m pa konnen, m pa ka di sa paske m gen mennaj, fò m respekte mennaj mwen pou le moman, m pa konn si gon bagay k ap pase antre nou, si m al an Ayiti tou m wè l, m mande pou m wè l, èske gon bagay k ap pase, m pa konnen. Men m konnen s on santiman kòmsi premyè fwa avèk yon moun s on bagay ou p ap janm ka bliye ki inoubliyab. Sa vle di pou moun ki te bezwen konnen kòman premye fwa Fritzline te pase avèk yon fi se konsa sa te pase. Mwen te envite moun nan, nou te soti, m kwè nou t al mache, sa se a Montréal, epi apre sa vini n vini n antre, bouch moun nan dous, ah! Humm! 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 Jezi! Kòm mennaj mwen pa pale kreyòl, ou konn sa k fè m renmen YouTube mwen an pou le moman, mennaj mwen pa pale kreyòl. So, menm si l al sou L al pale nan tradiksyon Google, li p ap konprann anyen nan bout kreyòl m ap di yo la. Si m pale fransè, li ka tradui an anglè. But si m pale kreyòl, li p ap konprann. Sof si l konnen yon moun, l al mande moun nan sa m di an kreyòl. Mennaj mwen pa konprann kreyòl, sa vle di l p ap konprann anyen nan sa m ap di yo. Se sa ki ka fè m pèmèt mwen pale konsa, ok? Men e pa derespekte m derespekte l, m pa ap di anyen ki pou blese l oubyen ki. Men, jan m di nou an, Premye eksperyans mwen avèk yon fi ke se yon bagay ki inoubliyab, inoubliyab, m pa menm ka eksplike l, paske ou pa vrèman ka antre nan detay entim, ok, se pa yon bagay m pral fè, si nou ta mande m kòman sa te pase avèk premye, gon moun tou ki mande m pou m pale de kòman m te rankontre mennaj mwen, sa l ap pou yon next video, video sa ap vini, kòman m te rankontre nouvo mennaj mwen, l ap vini, ok, l ap vini soon soon soon, but. Premye eksperyans mwen se yon fi ke m te rankontre, ke m te pale avè l, ke li bèl, Li se yon fanm, li se yon stem. M plis konsidere l tankou stem. Stem sa vle di li gen kote maskilin, li gen kote feminin, ok? Li plis stem ke li stud, li pa stud. Men se yon bèl fanm, bèl grenn fanm, bèl fanm, bèl bagay, santi bon. Ooh, timoun. Antouka, ou te bezwen konnen kòman premye fwa Fritzline pase, premye fwa mwen menm avèk yon fi, se te ekstraòdinè, si se konsa yo di. Story an pa anpil, paske gen de bagay nou pa vrèman ka pale de yo. Gen bagay entim kòmsi nou pa vrèman ka enstale sou rezo sosyo. Menm si m tande tout moun ap di konsa, oh, lè w youtubè, lè w youtubèz, fò w pale de vi w. Mwen menm non, se pa tout bagay. Mwen menm mwen fè YouTube, but se pa tout bagay m pral enstale sou YouTube. Ok, pa bliye, se si mennaj mwen asepte mwen fè tèl videyo, tèl videyo, m ap fè l, ok. Jan m di nou an tou, se si l vle patisipe ladan yo, si l pa vle patisipe ladan yo, m pa ka fòse yo. So, m swete videyo a satisfè moun ki te bezwen konnen kòman sa te pase pou premye fwa a. So, se konsa sa te pase, m pa ka antre twòp dans les détails, ok, paske sa se un peu personnel, fò m pwoteje vi prive moun nan, fòk mwen pwoteje kote entim mwen tou, m pa ka di w men sa k te fèt nan sware a, men sa nou te fè, sa t ap twòp mezanmi, men, ou te bezwen konnen kòman sa te ye, jan mwen di w lan, se yon bagay jis kounye a mwen p ap janm ka bliye, se yon sware inoubliyab, ki te vrèman ekstraòdinè, e m panse se pa pou sèl mwen menm tou, pou sèl mwen menm tou, m panse pou tout moun, premye fwa se toujou yon bagay ki toujou inoubliyab. Men sa depan, konn gen moun ki viv yon kochma, ok, gen moun se vyòl, e mwen vrèman dezole si w ta fè pati de yonn nan moun sa yo, paske pou premye fwa se pa konsa sa ta sipoze rive. Sa ta sipoze rive avèk yon moun ke w renmen, yon moun ke w apresye, yon moun ke ou vrèman renmen, ok? So, nou pral pati pou tiraj lan. Chak videyo, chak videyo, m pa konnen timoun kòman nou wè m. Timoun vant lan vrèman gwo, m ap fè efò pou m pèdi l. Nou wè m pran pwa, tete m pran pwa, vant mwen pran pwa, m manje twòp, ok? So, chak videyo m ap eseye fè yon tiraj, konsa l ap pati, ok? Se yon fason pou m remèsye nou tout ki abòne sou chanèl lan, nou tout ki like, ki share videyo mwen yo. Jan m te di nou an, videyo yo ap pati konsa an atandan ke mwen gen kamera mwen back, se nan telefòn mwen, mwen filme videyo yo. Si nou wè limyè yo pa anlè, se paske limyè an mwen use lan, li ale avèk limyè mezon an, sa vle di ke JPP, depi m poste videyo yo, pran videyo yo jan m poste nou, reziye nou. So, nou pral tire. Tiraj sa, se yon fason pou mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne, ki like chanèl lan, ki pataje l. E pa bliye n ap jwenn mwen sou Instagram, Princess Dulce, sou TikTok, Fritz Love 22, ok? Se rezo sa yo mwen plis itilize nan moman an, se sou yo w ap jwenn mwen. Se Princess Dulce sou Instagram, Fritz Love 22 sou TikTok, ok? So, vwala. M pral wè kiyès k ap gen chans pou non l site nan videyo an. Se yon fason pou mwen di nou mèsi paske nou like, nou abòne, nou pataje chanèl lan e nou toujou la ansanm avèk mwen. Nou pral pati pou premye non an. Ok, m ap jis pran youn. Premye moun m ap di mèsi aswè an se Se Darline. M pa konnen si w se yon nouvo abone sou chanèl lan oubyen si w toujou la. Men si m wè rès non an, m ap wè si w toujou la. Se Darline. Darline, mwen vle di w mèsi paske ou like, mèsi paske ou pataje chanèl lan, mèsi paske ou fè pati de fanmi Fritzline nan. Ok? Dezyèm moun nou pral pran. M pa vle gen jalouzi, paske se yon bagay m ap fè, chak videyo mwen filme nou poste, 2 non moun ap soti, se yon fason pou m ka remèsye nou sou videyo a, ok? Non lòt moun ki soti se Angie, oh my God, mwen, oh my God. Angie se yon moun ki sipòte m depi lè YouTube lan la. Mwen byen kontan non l soti. E se premye moun ki te premye kòmante lè m te lage videyo an. Merci ma belle, merci paske w ap sipòte m, merci paske w like videyo mwen yo, merci paske ou fè fanmi de Fritzline nan. Donk, se la videyo sa ap fini pou jodi an. Mwen di nou mèsi, m swete nou pral renmen ti story time nan. Li pa anpil, men kanmenm, moun nan te bezwen konnen kijan m te santi m pou premye fwa sa te fèt. So, m te eksplike, m pa rantre dans les détails, men kanmenm, m ba w yon ti apèsi kòman sa te ye, epi m pale w de moun nan, ki moun li ye, kisa, ok? So, m ap kite videyo an la, mèsi, pa bliye abòne, like, share avèk fanmi, avèk zanmi, tout kote. Epi pa bliye al swiv mwen sou rezo sa yo, ki se Princess Dulce, TikTok, Fritzlove 22. Si w gen yon biznis tou, w ap chèche moun pou ki fè piblisite pou ou, pou anbasadris biznis ou, ou ka kontakte m Princess Dulce, paske mwen fenk atenn 10 000 abòne sou Instagram. 10 000 abòne pa yon bagay ki fasil e mwen genyen 31 000 moun k ap swiv mwen sou TikTok. Sa vle di ke m panse m ka fè pwomosyon pou biznis ou pou ou. Paske mwen deja anbasadè Mentor Officiel, mwen anbasadè plizyè brand. So sa vle di si w ap chèche yon moun pou fè piblisite, ou ka kontakte m sou Instagram. Ok guys, m ale, pa bliye ba videyo a yon like, pa bliye abòne, pataje avèk zanmi fanmi. Se te Fritzline ankò, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Mèsi! Bye guys! N ap wè nan yon lòt videyo.